kòmanse. Wi, nou mèt al di pwòch nou yo sa, live maryaj pa m nan kòmanse, live tiraj 28 oktòb lan kòmanse, live iPhone tou nèf lan kòmanse, live lajan an tou kòmanse. Bonswa Tchoupouli, m espere w pare jodi a pou nou bay anpil kado. Bonswa Dafka e bonswa avèk tout kliyan fidèl paryaj pa m yo. M ap di w nan moman an, m trè trè pare. E ou menm? Mwen, mwen trè pare, jan ou konnen l deja. Maryaj pa m toujou òganize yon tiraj pou li remèsye kliyan l yo pou fidelite yo, pou pasyans yo e paske yo toujou chwazi Paryaj pa m. Nou gentan bay anpil kado, nou bay televizyon, nou bay moto, nou bay laptop, nou bay machin, nou pral bay machin ankò an desanm avèk moto. Jodi a nou ap bay yon iPhone 13 Pro 256 gigabyte. Sa vle di ou menm ki abitye fè fich ou sou www.paryajpam.com. Si koupon ou te konn rive 10 000 goud, si total fich ou te konn rive 10 000 goud, I mean, w ap gen yon koupon.